Mesye, wi, wi, m ti biyèt. M gen lontan m pa manje yon mango file. Se pa ti Janja pou yo fin a mango a konsa wi mesye. Se zafè sa yo se la yo vin bwose dan yo wi. E pa pastè Gregori pral vin pou yo. Pastè Gregori pral vin pou yo. Hein! Hee ala de koze mesye. Wè mesye m fon chita la pou m gade m wè. Kouman bèy yo pral ye. Si m te kwaze a zanman m nan. Si yo di zanman m nan, m pa kwaze avè li mezanmi wo. Eh! Pastè Gregori kaka nan batiman wi. Pandan n pral fè defile an Ayiti. Ou konprann? Ou pa ka pastè se nan batiman w ap kaka. Oh! Mesye, se pa jwèt non, dat n ap pran nan fo mamit, nan fo ougan, nou pran nan fo vagabon, nou pran nan pengwen tout se sa wi, kounye a si nou jwenn yon pastè se pou Bondye, se pou Bondye pale nan kè pastè a, pou l dechire tchè li, pou l fè tout lanmou pou nou, pou nou gen kouran, pou nou gen wout, pou nou gen lekòl gratis, inivèsite, tout bagay yo nèt sipoze mache. Sa fè lontan timoun yo pa chante lago, yo pa sote kòd. Hein, yo pa fè chinkala kago. Hein. Èske w konnen Si se kòchon li ye, w ap ba l manje pwa mango a. Hein, ala de salmalaza mezanmi. Tonton, Sa gen pitan wen. W ap pale pou kont ou. A ben mwen la pitit gason wen, kòman bèy yo ye la? Ben, nou la n ap lite, monchè, pandan m ap pase. Li pran vè djakout. Wi, wi. Sa vle di pandan m ap pase lòt bò a la, deyò a, m gade m wè w chita la, epi m di, bon. Se yon granmoun e m te rete ki rele Ton Tima. Piske. Sa Ton Tima gen avè w semèn sa a? Bon, li pa anyen l gen ansanm avèk mwen piske timoun li yo vin e fè l ale Etazini. Kounye a la. Nan bèy Biden nan? Wi. He he! Tout moun yo prale nèt wi. Moun yo fin ale. Kounye a la m vin pa gen kote m rete, m pa gen moun fil pou mwen tou. Epi kounye a la gon yon moun ki te ban m yon kote m rete, yon vwazen. Bon. E piske l di gen bagay k ap pèdi anndan l pa konn kijan yo pèdi, bon, e li oblije mete m deyò. Epi m di, bon, pandan m wè w la a, epi m di si w ka ban m yon ti kote pou m rete, ou konprann, m ap rann ou sèvis tou. Bon, tankou menm menm pitan wen, ou pa gen ras, ou pa gen fanmi menm. Bon, e bon, Se sèl ras ou ye nan lari a. Bon, ou konn bagay yo. Bon, tout moun ap regle zafè yo pou fanmi yo ki Biden voye an Ayiti pou moun al jwenn yo. Bon, ou menm menm, ou lage nan lari avèk gwo djakoun sa nan do w. W ap mennen jwenn kote pou rete. E dwèt a ou menm? Dwèt a ou pa long pase dyòl a ou. Dwèt mwen pa long, tonton. Dwèt mwen pa long. Ala de salmalaza, mesye. yon gwo timoun tankou w, ou te sipoze gentan gen kay a w. Ou pa ka sipoze nan lari kot fanm a w. Konn kòman bagay yo ye. Gen limit. Ton Tima ale kounye a, se ou k rete. E mwen k rete kounye a la, si w te ka ban m yon ti kote pou m rete. Dwèt mwen pa long, dwèt mwen pa long. Sof ke si w gen yon bagay la m pran ni. E lè w mande m, m gen dwa di w se mwen ki pran l. Ou pral di m se ou ki pran l. Egzakteman. Antouka pito wi, m konn kisa nou ye. Lè nou bezwen antre nan kòlèt on moun, nou pale tout devègonde nou. Nou fè ti dyòl nou tankou se siwo lòja pou nou ka antre kote nou bezwen antre a. E talè konsa m pral pèdi tout ni slip an m, ti gode mwen tout pral disparèt. Lajan mwen pa ka rete anba tapi a. Nou pa gen defo. Lè nou bezwen antre kay moun se. Antouka m gon pise kenbe wi la pitan wi. E m ap vini ban m gentan al fon pise la. E m ap retounen rapid sou ou. Ou konprann? E m konn se konsa l ye. Ou di dwèt la ou pa long. Non, nou pa gen defo non. E mezanmi gade tan w ti nonm nan lari mesye. Nou pa gen defo. Men kòman fè zago w konsa a? Se pou e zago kòchon. Zago w long menn. Li pa twò long pase sa non. E 56. 56 mete. Mè serye? Wi, 56. 56 wi. 56. E di w kisa pou m mande ti nonm nan. E chaje. Hein? Sa pa t la rantre. Granmoun, granmoun ki gen kòb li ye, granmoun ki rich. Pitan wi m bliye lajan sou bèy la wi. Ou pou wè la, li di dwèt la li pa long. Epi dwèt li pi mal ke bwa kòchon wi. Alò li di m dwèt li pa long. Mwen menm ti biyòt depi se moun ki vòlè afè mwen m ap fout fè w joure menm joure w. Ee mèt senmè, mwen menm ti biyòt. Ee, nonm sa si l pran lajan m nan la, m tou fè l fè zonbi lakay la. Ala de salmalaza papa. Nonm nan gen yon bwa tèt tankou se bwa tèt Mateli. Ki vòlè lajan de koripsyon Karibe a. Bon, m al gade m wè si l pa pran lajan m nan. Mwen m bezwen konnen. Lajan sa la, l panse se bliye m bliye l m ale. M bezwen konnen sa mwen menm. Kote w la ti gason? M la wi tonton. E m kite yon lajan la, ou pa wè lajan pou mwen la, kote w la? Non m pa wè lajan. Ah, bon men la m te kite lajan ou di w pa wè lajan? Non m pa wè lajan. Men ni wi. Sa dwèt la ou pa nan. Se pa vre? Dwèt la ou pa nan. Non m pa wè lajan. Men kounya m kite lajan la, m kite al fon pise dèyè la pou di m pou pa wè lajan. Kisa k pran lajan? M pa konnen tonton, m pa konnen, m pa konn si te gen lajan non. Alò kounya ti nonm nan di dwèt li pa long pou m mete w lakay mwen. Kounya ti kochon m pral pèdi, ti kabrit m pral pèdi. Mwen menm ti biyòt sa ki pou lage tèt mwen nan eta malalaza sa. Nan eta koze sa la. Pa ban m kote m rete a, si w te gen yon lajan la, van gen dwa gen tan. Antouka piten wi, ou mèt te pran lajan, chache kay kote w rete tande. Mezanmi, vòlè, depi sou kou pa tèt ou deja wè se ras Mateli ou ye. Ras Mateli Joseph, se bann vòlò nou ye. Mèt swiv wi tonton. Kote w wè lajan m nan? Kote w ale a? Kote w ale a? Pa.